tande. Chèf gang Vitelòm li frape. Vitelòm mete dlo nan je 2 fanmi la nan Tòsèl. M pral ba w detay. Pandan lapolis mobilize nan manifestasyon, ap veye manifestan, ap veye biznis oligak, ap veye manb gouvènman, ap veye kay tyoul pouvwa Ariel Henry an, ebyen gang sa yo ki ap opere nan Tòsèl, nan Taba, nan Pènye, Vitelòm pran lari a avèk twoup li, Vitelòm pran lari a avèk sòlda l, y ap ransonnen moun, y ap rantre kay moun, y ap kidnape moun, y ap asasinen moun. Jodi a la m vin pale w de aksyon Vitelòm fè nan Tòsèl, nan santral bòlèt Pè Etènèl Loto a. Mezanmi tande! Gen Tòsèl, gen Pènye, gen Fatima, gen Peti Twoupo. Sa yo se zòn ki pezib yo ye, zòn ki poze, ki pa janm konn nan afè moun. Vitelòm sot kote l soti, Vitelòm pa wè kisa pou l fè, l antre nan Pènye, l anpwazonnen Pènye nèt. Li pase Tòsèl, li anpwazonnen Tòsèl nèt. Jodi an Pènye enpratikab, Tòsèl enpratikab. Pou m fè kou avèk sa k ap pase la jodi an, genyen chèf gang Vitelòm ki ap opere nan Tòsèl, nan Taba, nan Pènye. Pandan yo tande lapolis mobilize, gen diferan inite nan lapolis la, Ti Magali yo tout fokis nan kesyon manifestasyon, yo tout fokis nan kesyon repouse manifestan k ap fè piyaj, k ap fè dechoukay, repouse manifestan k ap eseye rantre nan batiman ofisyèl, nan batiman piblik yo, pou y al pote boure sou otorite, al chèche André Michel, al chèche Nenel Cassy, al chèche Marjory Michel pou met dife sou yo, pou met dife lakay yo. Ebyen, Vitelòm avèk twoup li, avèk gang bandi parèy li yo, yo pran lari ap opere. Se pa de twa SOS ki lanse nan Pènye 17. Nan Pènye 47, Ti Moulen, nan Peti Twoupo. Kisa k pase? Nèg Vitelòm yo, yo pwofite de tout pwoblèm ki gen andedan peyi an la, y ap regle pwoblèm pèsonèl yo te gen avèk moun, rantre kay moun, rantre nan biznis moun, ransonnen moun, kidnape moun, fè asasina. Yè, kisa k pase nan Tòsèl, nan santral Pè Etènèl Loto an, Vitelòm a nèg li yo, yo debake, yo vin ransonnen, yo vin pran lajan. Yo vin pran lajan. Epi bagay la pral mal vire, direktè santral lan, yo tire l, on lòt anplwaye nan santral lan, yo asasinen l epi yo mete deyò, yo ale. Men depi kèk jou, gen SOS wi k ap lanse. Se enpridans, se enpridans. Paske n ap viv nan yon sitiyasyon de tansyon jodi a andedan peyi an, se tansyon nètale ki genyen. Se tansyon, moun pa ka ouvri biznis, moun pa ka soti, moun pa ka monte, moun pa ka desann, n al ouvè biznis. Nou konnen kòman gang yo ye, nou konnen kòman bandi yo ye. Kounye a ki sa k rive? Ou konnen nenpòt moun ki gen biznis nan zòn nèg sa yo ap opere, ou toujou genyen yon, chak mwa ou toujou gen yon sòl w ap peye avèk yo. Chak mwa ou toujou gen yon lajan w ap ba yo. Chak semèn, gen anpil biznis ki nan Pènye, ki nan Tòsèl, ki nan Peti Twoupo. Pou yo rete ouvri, yo toujou gen yon lajan chak semèn. Chak wikenn, yo toujou gen yon lajan y ap voye bay Vitelòm. M gen enpresyon se nan sa Vitelòm konsidere l kòm antreprenè, piske se kòmsi se yon sòl l ap fè avèk moun yo, l ap pran lajan moun yo. Kounye a, kisa ki pase yè? Enfòmasyon ki rive jwenn mwen, Vitelòm yo deside al atake santral Pè Etènèl Loto a. Presizeman, se dèyè lajan yo ta prale. Se yon santral bòlèt li ye. Yo pa ka al dèyè lòt bagay ke lajan. Kounye a, bagay la ta pral vin mal pase paske vin gen altèkasyon ki fèt, vin gen lese frape ki fèt. Sekirite a pa t ap janm kite nèg yo annik rantre pote boure nenpòt ki jan. Epi, se de la etan, nèg yo pral fè presyon sou direktè an, yo pral tire direktè a, gon lòt anplwaye andedan santral lan ki pral pran bal, ki pral blese, epi ki pral mouri. Donk se konsa bagay la te dewoule nan Tòsèl. Kounye an, Vitelòm li menm avèk bandi l yo ki konnen Tòsèl se sou kontwòl yo. Tout moun konnen nenpòt biznis ki gen nan Tòsèl, nenpòt biznis ki gen nan Pènye, nenpòt moun yo kidnape sou Tòsèl, nenpòt moun yo kidnape sou Pènye, li pa lòt moun ke nèg Vitelòm yo. Kisa yo fè? Yo fè kòmsi pa t janm gen anyen, anyen ki gen pou wè avèk Vitelòm. Tout nèg gentan rantre nan baz, tout nèg gentan kantonnen. Tout nèg gentan kantonnen. Enfòmasyon ki toujou ap sikile, depi w fin kite Ti Moulen, w kite rantre Ti Moulen w ap desann, nèg Vitelòm yo toujou gon, yo toujou pozisyone yo. Yo toujou pozisyone yo nan rantre Ti Moulen an. Ebyen kisa k pase? Tout moun rantre nan baz, tout moun rantre. Sa vle di se pa yo menm, pa t gen nèg Vitelòm nan lari, yo pa konn bagay konsa. Konprann byen, nèg yo entèlijan. Se moman pou lapolis ouvri je yo. Paske gen bon, gen bon moun nan lari an, gen move moun nan lari an. Gen manifestan nan lari a k ap revandike, gen bandi ki kouvri a po manifestan nan lari an ki ap fè pase revandikasyon yo tou. Gen moun ki nan gang se moman pou yo pwofite al asasinen moun, pou yo mete l sou kriz politik, pou yo mete l sou pwoblèm politik, pwoblèm peyi. Epi sa w tande a, w ap mouri. Epi sa w tande a, w ap pran bal, ou pa konn kot bal soti. Sa w tande a, w ap disparèt, ou pa konn kot disparisyon soti, ou pa konn kiyès ki dèyè l. Se sa bandi yo, se sa nèg sa yo ap fè moun penye. Se sa nèg sa yo ap fè moun penye. Gen plizyè moun penye, yè a sèlman, yo gentan kouri kite kay yo. Pou ki rezon? Yo, nèg Vitelòm yo, yo gentan aprann ke yo pase nan yon premye kay, yo pase nan yon dezyèm kay, yo oblije lage pye yo pou yo pa vin viktim. Pou nèg pa vin fè kadejak sou yo. Pou nèg pa vin kouche pitit yo mal. Epi w tande Vitelòm di w li se antreprenè. Ou tande Vitelòm di w li pa gen anyen pou l wè avèk kesyon gang, kesyon kidnaping, eksetera. Se politik li konn fè, se antreprenè li ye, eksetera. Men nan ki peyi? Men nan ki peyi n ap viv la? Yon peyi pwoblèm. Yon peyi pwoblèm. E lòt enfòmasyon. Prezidan dominiken an Luis Abinader li pa vin pou l jwe non. Li pa vin pou jwe. Abinader nan yon rapò li prezante Kamala Harris ki se vis prezidan ameriken an, Luis Abinader fè konnen nan rapò sa a, pa gon politisyen ayisyen, pa gon.